Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre jodi a twazyèm dimanch Karèm. Ebyen, pandan sezon Karèm nan, litiji a prèske chita sou yon sèl sijè. Litiji a konekte tout bagay a gwo sakreman batèm nan. Spesyalman pou sila yo ke nou rele eli yo, nou pral akonpaye yo nan chemen pou rive jouk Pak, lè y ap selebre sakreman pou inisyasyon kretyen yo. Levanjil la jodi a sonje kijan Moyiz te frape wòch la nan dezè a pou dlo te jayi pou pèp la te bwè. Sa dwe fè nou tou panse a dlo batèm nan. Apre sa, Levanjil la di nou, Sen Pòl ekri Women yo pou fè yo sonje se gras a lafwa yo te vin kòrèk e anpè avèk Bondye pa lentèmedyè Granmèt Jezi. Nou menm tou, nou vin kòrèk gras a lafwa ki se kado Bondye fè nou atravè batèm. Litiji a renmen tounen sou levanjil ki pale sou rankont Jezi ak fanm samaritèn nan. Premyèman, Jezi te pote tout atansyon l sou dlo fanm nan te vin tire nan pi a. Jezi di l, Nenpòt moun ki bwè dlo sa a gen pou l swaf ankò. Jezi te tenas. Dlo òdinè sa a te fè Jezi panse a yon bagay ki pi gran toujou. Se sa k fè Jezi te rapousib pou di, Nenpòt moun ki bwè dlo sa a, nenpòt moun ki bwè dlo sa a, mwen m ap ba l, m ap ba l, li pral swaf ankò, sa vle di, mwen menm m pral ban nou yon dlo kote lè w bwè l, ou p ap janm swaf ankò. Okontrè, Jezi fè l konprann dlo sa a ap tounen yon fontèn anndan li k ap rebondi pou lavi ki p ap janm fini an. Litiji a imedyatman panse a batèm, rankont Jezi avèk fanm samaritèn sa a, kote l ap pale de dlo, ebyen se ankò yon senbòl de sakreman batèm nan. Wi, frè m ak sè mwen yo, manman lwa litiji a deklare, sezon karèm fè nou sonje batèm oswa prepare nou pou sa. Nan fen karèm nan, moun ki eli yo ap antre nan legliz la pou yo kapab resevwa sakreman inisyasyon kretyen yo. E sakreman sa yo, nou genyen dabò batèm, konfimasyon, epi selebrasyon e premye kominyon, sa vle di kote moun nan pral resevwa pou lapremyè fwa Jezi nan Ekaristi. Yon lòt mak fabrik levanjil jodi a, se fanm nan ki pezape ap konnen kilès Jezi ye, yon fason ki pi konplè e pi pwofon. Tout bagay nan levanjil jodi a te kòmanse ak boukante lapawòl ant Jezi ak fanm nan. Sa mennen nou tou dwat tou a sakreman konfesyon an, kote nou wè fanm nan te rekonèt li t ap viv nan peche e li te wè nan Jezi Sovè a k ap delivre l anba peche yo. Sa ban nou de aspè sakreman konfesyon an nan rankont sa a dam nan fè avèk Jezi. Kidonk, frè m ak sè mwen yo, pandan Karèm nan, lè n ap sèvi ak dlo kèlkeswa pou pase swaf nou oswa pou benyen, li dwe fè nou panse a batèm. Tankou Jezi ak litiji a, nou dwe vin vrèman obsede avèk lide batèm nan nan lespri nou. Se sa tout sezon Karèm nan ap raple nou. Nou pral batize nan lanmò ak leve Jezikri. Se pou Bondye beni nou.